jodi an, m vin pataje yon tretman ki trè efikas, ki ede m, mwen panse ke li kapab ede nou tou, so mwen vin pataje l ansanm avèk nou, ki se yon tretman ki kapab ede ou menm ki genyen gwo vant ki ta renmen vant ou desann. Ou menm aprè ke w fin fè pitit, ou remake ke vant ou, li vrèman ap gwosi, li difisil pou w kapab desann vant ou, ebyen tretman sa, li kapab ede w. So jan ke n ap gade sou ekran la, premye bagay ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa, se kokoye. Mwen achte yon kokoye an kè kote ke mwen kase l, mwen pran yon mòso ladan l pou ke m montre nou egzakteman. Nou bezwen kokoye ki vrèman natirèl nan po a, ok? So nou pa bezwen dlo kokoye ke nou achte nan lari yo, men nou bezwen egzakteman kokoye an menm, paske nou bezwen chè an pou nou kapab fè tretman sa. N ap retire chè kokoye an nan po an, paske se li menm ke nou bezwen. N ap asire ke nou retire ti po jòn sa ki sou li an, paske nou pa bezwen l pou ke nou fè tretman ke nou pral fè a, ok? Youn nan rezon prensipal ki fè mwen itilize kokoye sa, jan ke n ap gade l lan, ki vrèman natirèl lan, se paske lè w ap chèche pou kapab arive desann kò w, ebyen kokoye an se youn nan pwodui natirèl ki vrèman lo an kalori, lè ke w itilize l, li vrèman bon pou kapab ede w kraze grès lan pi fasil sou ou pa rapò a sibstans ki nan kokoye an. Kokoye an genyen pwoteyin ladan l, li gen antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa, li genyen anpil anpil lòt benefis ankò ki vrèman bon pou kò nou, tankou manganèz. So nou genyen kokoye nou pare la, nou pral pase nan lòt engredyan ke nou bezwen. Dezyèm engredyan ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa, se jenjanm. Jenjanm lan, li ranpli an antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa. Jenjanm lan se youn nan bagay ki vrèman bon pou kò nou. Si pa egzanp ou se yon moun ki genyen doulè, ou vle desann, ebyen jenjanm lan se youn nan bagay ki vrèman bon ki kapab ede w. Pa rapò a sibstans ki ladan l lan, ebyen jenjanm lan, li vrèman bon pou kapab ede w desann kò w, si toutfwa ou menm ou deside pou w retire grès sou ou. Aprè ke m fin kale jenjanm lan, mwen lave l, kounye an la sa m ap fè, m ap rache l an peti mòso, paske nou pa bezwen li gwo jan ke li ye an. Yon fason pou nou kapab blende l, pou l kapab vrèman fasil pou nou, pou nou blende l. Lòt bagay ke nou bezwen se konkonb. Konkonb lan ranpli an antioksidan, anti-enflamatwa, antibakterya. Pa rapò a sibstans ki nan konkonb lan, li trè trè bon pou kapab ede nou desann. Konkonb lan pa rapò a benefis ki ladan l, li trè efikas, trè pwisan pou kapab ede nou. Pa rapò avèk asid ke nou jwenn ladan l epi dlo ki nan konkonb lan, li trè trè bon pou kapab ede nou, pou nou kapab boule kalori pi fasil nan kò nou. Lòt bagay ankò ke nou bezwen pou nou kapab kontinye ansanm avèk tretman sa, se sitwon. Ou ka itilize sitwon vè lan, ou ka itilize sitwon ki jòn nan tou, li trè bon pou kapab ede kò nou. Sitwon an se youn nan bagay ki ranpli avèk vitamin ladan l ki trè trè bon pou kò nou. Li genyen anpil lòt benefis ki vrèman bon pou kapab ede nou. Sitwon an ranpli an antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa, plis anpil vitamin ke nou jwenn ladan l ki trè trè bon pou kò nou. Sitwon an se youn nan bagay ki vrèman bon. Si pa egzanp ou se yon moun ki bezwen desann, ebyen sibstans ki ladann nan li vrèman asire l kapab ede w pou kapab megri. Ou menm ki ta vle megri, asire ke lè w jwenn yon tretman pou fè, ou pa fè l yon sèl jou. Nou genyen yon lòt engredyan ankò pou nou kapab ajoute, jan ke n ap gade an la, nou genyen epina. Epina se youn nan pwodui natirèl ki trè trè bon tou pou kapab ede nou kont anemi. Si pa egzanp ou genyen bakterya nan san w, li vrèman bon pou kapab ede w netwaye san w antyèman. Non sèlman san w, men pou kapab ede w netwaye trip ou, retire tout vye dechè ki anndan nou ki anpeche ke nou al nan twalèt souvan. Kounye an la, bagay yo pare, nou pral pran blender nou pou nou kapab kòmanse mete yo nan blender. N ap mete kokoye nou nan blender an avan tout lòt engredyan yo. Apre sa, n ap kontinye, n ap mete sitwon nou, epi n ap mete konkonb yo. Apre sa, pou nou tou mete jenjanm yo ladan. Kounye a la, n ap ajoute epina nou nan blender a. Pou tretman sa, m ap mete yon galon dlo jan ke n ap gade an. M pral asire ke li blende trè trè fen, paske jan ke li ye an, m pa pral pase l nan paswa. M ap kite l blende pou apeprè 5 minit pou l kapab vrèman kraze tout bagay yo, pou ke m kapab konsome l jan ke li ye an, paske m pa vle pèdi anyen nan fiber ki nan engredyan sa yo. So, pou rezon sa, apre ke m fin blende l, m p ap pase l nan paswa, m ap jis konsome l jan ke li ye a. So guys, jan ke n ap gade la, bwason an, li pare, ok? Jan ke n ap gade an, se konsa ke li ye. So, m pa pase l nan paswa anyen. Kòm mwen te di nou, jan ke nou wè l lan, se konsa ke m ap bwè l. Bwason vè sa ke n ap gade an, li se yon bwason ki trè pwisan, ki vrèman bon, ki kapab ede w, pou kapab ede w elimine tout dechè ki anndan w, pou kapab ede w elimine tout vye bakterya, pou kapab rann ou genyen yon vant ki vrèman pla nan fason ke ou dezire. Yon ti advice m ap ba nou, si toutfwa ou se yon moun ki vrèman deside pou kapab pèdi pwa, pou desann, pou kapab fè vant ou plat, asire ke gen kèk bagay ou evite yo pou pa vrèman manje yo. Tankou diri se youn nan bagay nou konnen tout moun renmen diri, men si toutfwa ou bezwen desann trè trè rapid, ebyen diri se youn nan bagay pou ta dwe evite pou pa vrèman twò manje l. Epi pou pèdi pwa tou, li vrèman mande anpil sakrifis pou ke w fè de bwason ki vrèman pwisan ki kapab ede w vrèman manipile grès sa yo ki sou nou an. M konnen nou ka gen dwa kòmanse fè yon bwason pou kapab ede nou desann retire grès sou nou, epi apre sa nou jis bay vag. Ebyen guys, si ke nou bezwen yon bon rezilta, pa neglije kontinye fè bwason natirèl sa yo. Bwason natirèl sa yo, yo pi bon pou nou tan ke nou achte te nan lari an ki vrèman pa fè anyen pou nou pou kapab ede nou desann. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!